Premye bagay ou ka fè yon fi kado se kò w. Fè l kado yon. Jodi a, mwen jije li bon, li nesesè pou m fè ti videyo sa pou nou, pou nou kapab, pou si an ka nou pa ta gen yon ide, pou nou ka gen yon ide. Let's go! Salut tout moun, byenvni nan fanmi an. Jodi a m vin avèk yon bèl ti videyo pou nou. Men byen avan, m ap di mèsi avèk tout moun ki abone ansanm avèk chanèl la. Mèsi enfiniman, sa fè m plezi. E ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abone, m ap mande w silvouplè abone, like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse e pou fè pati de Loreus Family. Videyo jodi a mes amours se quelques idées, se kèk ide ki kado ou ka bay pou fen dane a. M konnen gen anpil moun ki renmen bay kado, gen moun ki renmen e lè fen dane oubyen fèt nwèl, anivèsè, ke nou gentan prèske kite nwèl la la, m konnen gen moun ki gentan fin achte kado, gen moun ki gentan oh! Gen moun ki gentan fin prepare pou kado nwèl yo. Ya, se sa k fè m ap fè videyo a pou kèlkeswa okazyon an. Ou bezwen pou fèt nwèl, ou bezwen pou fen dane, ou bezwen pou anivèsè de nesans, anivèsè de maryaj, e oubyen ou jis vle fè moun nan kado, yon kado konsa. Pa bezwen gen yon okazyon depi w vle, depi sa nan panse w ou vle fè l, ou ka jis fè l. Ya mes amours, ebyen, Pou bay yon kado, ou pa bezwen, ou pa bezwen gwo bagay. Sa pral depan kijan, kijan de moun moun nan ye. Èske moun nan renmen gwo kado? Èske l pa gen pwoblèm sa ke w genyen w ba li? Paske enpòtan an se bay sa ke ou genyen. Bay sa ki nan mwayen w, sa ki nan opòtinite w. Paske ou pa ka, malgre ou ka konnen moun sa renmen gwo kado, men si w pa gen gwo kado a, sa pou fè? Sa w genyen an se li menm ou bay. Men tou, ou ta sipoze bay moun nan sa ke li renmen. Sa ke w konn, si moun nan se yon moun ke w abitye ansanm avè l, yon moun ke w alèz, ou ba li sa ke l renmen oubyen sa yon bagay li te bezwen. Pa egzanp, si ke se yon moun ou nan kay la ansanm avè l, swa frè w, sè w, mari w, mennaj w, madanm ou, manman w, papa w, ou nan kay la ansanm avè yo, ou konnen yo bezwen yon bagay, pou okazyon an, swa pou fèt yo oubyen nenpòt bagay la, ou jis chwazi ba yo yon kado ke yo bezwen, yon kado yo t ap tann. Ane sa la, mwen patisipe avèk kòlèg de travay mwen yo, nou ap fè yon echanj de kado. M pa t wè ki kado m te ka bay, m ap fè tèt mwen travay, m ap panse, m ap mande ki kado m ta bay la. Kòm se yon fi li ye, m konnen m p ap gen twòp difikilte. Fi, li pi fasil pou bay fi kado ke gason, paske kado gason yo on ti jan difisil. Men pou fi, li plizoumwen. M ap fè tèt mwen travay ki kado ke m te ka bay, epi m tou vin panse avèk videyo sa, m di ok, m ap tou fè yon videyo de sa. Premye bagay ou ka fè yon fi kado se kò w. Fè l kado yon gift card. Swa w fè l kado yon gift card oubyen w fè l kado yon, ou ba li lajan likid konsa. Sa vrèman fè kè l kontan, l ap kontan anpil. Oubyen w ba li yon flè akonpanye de kòb la. Sa se premye bagay m panse ou ka bay yon fi. Ou ka bay gason yon flè tou wi men m panse gason yo pa twò enterese avèk flè men gen anpil gason ki renmen flè tou. Premye bagay ou ka bay se sa. Lòt bagay ou ka fè kado se parfum, valiz, ou ka fè yon fi kado yon bous, yon bèl bous. Ou ka fè l kado, ou ka fè l kado yon mont oubyen braslè. Ou ka fè l kado tou yon je, yon je bijou. Yon je bijou. Pa egzanp, pou mwen menm la, sa m ka fè moun nan kado, m ka ba li yon parfum avèk yon bone, bone pou yo dòmi yo, donk sa m ap vann yo, m ka ba li yon bone pou l dòmi, yon parfum avèk yon ti chenn, oubyen yon braslè. Sa m panse ba li, paske sa yo menm, yo vrèman enpòtan pou fi, fi ap renmen sa. Oubyen tou, ou ka fè l kado yon je makiyaj. Sa a l ap vrèman renmen. Si w konnen moun nan renmen makiyaj alò. Si w konnen moun nan renmen makiyaj, ou ka fè l kado tout sa ki gen nan makiyaj yo, tout ti bagay sa yo, l ap vrèman kontan. Ki lòt bagay ankò ou ka fè yon fi kado? Si w konn nimewo pye l, ou ka fè l kado yon bèl sandal. Swa sandal kikit, sandal pla, Si nou nan moman fredi, ou ka fè l kado yon bèl tenis, si w konn nimewo pye l. Ya. Mont, tout bagay sa yo, se bagay ou ka fè fi kado. Sa yo bagay bazik ou ka fè fi a kado. Men tou, si moun nan ansanm avè w, ou ka mande l kisa l panse, kisa l renmen, kisa l ta renmen genyen kòm kado. Li ka di w. Si se pa yon sipriz w ap fè l, ou ka toujou mande l kisa ke l renmen, kisa l ta renmen pou ane a pou ba li kòm kado. Pou anivèsè l, kisa l ta renmen pou ba li kòm kado. Lòt bagay ki enpòtan ankò ou ka fè yon fi kado, ou ka fè l kado yon kas, yon telefòn, oubyen yon po pou l ka pote dlo pou l al fè spò oubyen pou l al travay. Sa vrèman enpòtan, mwen wè medam yo vrèman renmen modèl kado sa yo, se lòt bagay m t ap ajoute. Si se yon gason, prèske se menm bagay la. Mwen menm, pou mwen menm, si se yon gason ki gason legliz, l ap toujou renmen pou fè l kado kravat. Yon kravat, yon mont, yon parfum, yon sentiwon, yon boksè, kisa ankò? Ou ka fè, ou ka gade nan anviwònman an, kisa moun nan gen bezwen, kisa k ap fè l plezi, epi ou fè l kado l. Ou ka fè l kado yon soulye, ou ka fè l kado yon tenis prèske menm jan ansanm avèk gason. Pou ti gason piti, oubyen ti fi piti, yo menm yo renmen poupe. Yo renmen jwèt, ti machin, ou ka fè l kado yon gwo machin tou, ou ka fè ti gason an kado yon machin pou l monte, ou ka fè l kado yon bisiklèt, ou ka fè l kado, kòman yo rele, twotinèt, paltineta, oubyen twotinèt jan yo di yo a, ou ka fè l kado yon bagay konsa, oubyen tou si moun nan se marye l pral marye, ou ka fè l kado yon, ou ka fè l kado vesèl. Asyèt, kiyè, ou fè l, ou chwazi yon bèl sèt ki gen kiyè, kouto, tout bagay sa, oubyen chodyè, ou fè l kado dra, lèn, ou ka fè l kado e. Gen anpil, anpil bagay nou ka fè yon moun kado, sitou e lè fi a pral antre nan kay li, ou fè l kado yon dekorasyon, ou achte bèl dekorasyon, ou fè l kado, sa fè l plezi. Li, lè ke ou sou achte kado a, ou vrèman pa wè kisa w ta achte, men lis kado yo anpil. Gen anpil, anpil, anpil bagay ou ka fè moun kado. Anpil, anpil, anpil bagay. Ya mes amours, m kwè se tout sa pou videyo sa, se jis ti ide sa yo m te genyen pou nou fè yon moun kado. Ni tifi tou, ou ka jwenn machin pou tifi, oubyen poupe, oubyen barèt, ti barèt yo, bèl ti dekorasyon, barèt, tout ti bagay pou l penyen, ou ka fè l kado sa. Bon, se la n ap mete fen nan videyo pou jodi a, m kwè nou te satisfè, nou ka jwenn yon ide de ki kado pou nou bay ane sa. Mèsi avèk tout moun ki te pran ti tan pou te gade videyo sa. Pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse, epi n ap wè byen vit nan yon lòt videyo. Randevou mèkredi si Dye ve. M panse mèkredi si Dye ve. M pa, konbyen mèkredi ap ye? M pral gade pou mwen, m ap mete l pou nou. Mèkredi si Dye ve n ap live pou nou bay minit lan. Pa bliye mache bonè, n ap bay 10 moun. M panse 10 moun. Konbyen kòb? M poko konnen, m poko planifye sa ansanm avèk Kalè. M panse n ap bay 10 moun paske nou p ap ka bay tout moun nèt. M panse n ap bay 10 moun sou YouTube la. Ya. Ya mes amours, bye, je vous aime.